Bonjou, bonswa tout zanmi yo, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou avèk yon videyo nan lè sa. E kòm nou pa fè videyo souvan, men jodi a la ou konnen se wikenn, se dimanch, nou deside pran yon disponiblite pou nou pote yon videyo pou ou. E tout fanatik yo konnen, mwen konnen nap tann videyo a. Paske se pou nou, se pou nou map travay. E se sak fè mwen pran disponiblite sa pou m fè videyo. Kòman nou ye, malgre jan bagay yo ap dewoule, mwen konnen ke nou se yon pèp ki vrèman kourajez. E nap toutan fè fòs avèk tout bagay yo. E mwen salye nou kèlkeswa kote nou ye, e kèlkeswa kote w ap tande m, mwen voye yon gran salitasyon pou ou. E a tout fanatik, tout zanmi k ap sipòte m, k ap swiv mwen, e kit sou Facebook, sou YouTube, e yon gran salitasyon pou nou. E nou konnen mwen renmen nou, m ap travay pou nou, paske m toujou ap fè de gran rechèch, de gran analiz pou m wè kòman m ka vini avèk sa ki bon pou nou. Se youn nan rezon ke mwen pran disponiblite maten an pou m fè videyo sa pou nou. E moun Ayiti, moun Sendomeng, Brezil, Chili, Lèzetazini, Kanada, e yon gran respè pou nou. Jodi a la, nan videyo sa, mwen pote kèlke konsèy k ap itil nou, konsèy k ap rann nou e viktorye, konsèy k ap rann nou pran yon lòt dimansyon nan lavi nou, konsèy k ap rann, k ap koz nou pran yon lòt echèl nan lavi nou. Se sa k fè mwen menm mwen toujou la, mwen toujou disponib pou m travay avèk nou. Paske antanke anbasadè, antanke moun k ap travay pou jenès la, fòk nou fè de bagay ki nòmal. Fòk nou kreye de contenido orijinal, contenido k ap pote valè a jenès la. Se sa k fè nou toujou la pou nou ankouraje w, edike tèt ou, pran swen tèt ou, paske se a lèd de sa n ap kapab rive reyisi nan lavi nou. E mwen ankouraje nou zanmi m, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m, ou ka reyisi. Kèlkeswa lan peyi w ye a, ou ka fè siksè. Depi w deside, depi w vle fè siksè, w ap kapab fè l. Se sa k fè nou menm, nou toujou pote liv pou ou, nou toujou vini avèk kèk liv k ap bon, kèk liv k ap itil ou lan lavi w. Liv sa yo, lè w li yo, w ap wè kòman w kapab oryante w lan lavi a. Se sa k fè nou ankouraje jenès ayisyen an. Nou vle w li, nou vle w edike tèt ou plis, paske a lèd de edikasyon, w ap kapab reyisi. E gon filozòf ameriken ki di w konsa, se edikasyon ki kapab chanje mond lan. A lèd de edikasyon, w ap kapab chanje lavi w, w ap kapab chanje mond lan osi. Ou konprann? Ekspirasyon pa kapab chanje lavi w. Men se edikasyon. Se sa k fè nou menm nou toujou fè rechèch, nou toujou tande gwo moun, gwo potorik gason pou nou kapab pote valè a moun k ap tande nou yo. Se sa k fè videyo sa a nou di w lè l rive nan men w, ba l yon like, paske se sa nou vle. Ba l yon like, ede nou pataje l pou l rive jwenn plis moun. Nou vle jenès la jwenn mesaj la. Ou konprann? Paske ou gon kantite zanmi ou genyen, lè w pataje mesaj la, l ap rive jwenn plis moun. Li pral jwenn zanmi w yo, epi zanmi w yo pral fè l rive jwenn zanmi pa yo. Se sa k fè mwen di w konsa, lè mesaj la rive nan men w, toujou ede nou pataje l, toujou ban nou like la tou, pou ankouraje nou. Paske se a lèd de sa sèlman ou ka ankouraje nou. Se yon like sèlman, ban nou, kite yon kòmantè pou nou, pou di nou kòman mesaj la rive lakay ou, kòman w wè, kòman pou nou amelyore nou tou. Paske nou bezwen kòmantè yo, nou bezwen kritik yo tou. Paske se kritik yo k pral ede nou avanse. Se sa k fè, nou pa, nou toujou mande w, depi w wè gen kritik lan videyo a, di nou l pou nou kapab korije yo. Paske se a lèd de kritik la ou pote a, nou menm n ap kapab fè plis efò pou nou kapab pote plis valè a jenès la. M ap pran ti tan, m ap pran ti dlo, m ap tounen pou lon 2 minit. Wi, se jan m di nou an zanmi m. E mwen pale de edikasyon. E edikasyon, nou konnen, e gen sa yo rele lekòl klasik jiska inivèsite. Men lè w fini bagay sa yo, ou fin fè inivèsite w, ou fin kite lekòl klasik la, e ou pral antre nan inivèsite. Lè w fini, ou fè katran oubyen depan kisa w ap aprann, e mwen di w konsa edikasyon an pa fini la. E paske gen lòt edikasyon, gen oto-edikasyon. Paske se alèd de oto-edikasyon ou pral wè lavi w yon lòt jan. Ou pral kapab wè lavi w sou yon lòt ang. Se sa k fè nou mande w pou w fè oto-edikasyon, pou w enstwi tèt ou, pou w edike tèt ou, pou w kapab fè siksè nan lavi w. Paske nan moman nou ye la, nou nan era dijital, nou nan kote teknoloji ap fè ravaj, teknoloji se youn nan bagay k ap fè aktyalite pou le moman. Se sa k fè nou mande w tou, e ou dwe mete w up to date, ou dwe mete w alamòd, ou dwe vanse avèk teknoloji a, ou konprann? Paske se alèd de teknoloji a pou w kapab fè siksè. Teknoloji a nan moman la, sitou a rezo sosyo yo, se yon pakèt privilèj nou genyen. Nou gen yon pakèt opòtinite, men nou dwe itilize yo adekwad pou nou kapab reyisi. Gen yon jan ou itilize teknoloji a, w ap kapab reyisi avè l. Men tou, ou kapab itilize l, si w itilize l mal, ou li ka koz echèk ou tou. Se sa k fè nou menm, antanke jenès, antanke moun k ap panse, antanke anbasadè, nou di w konsa fòk ou edike tèt ou. E non plis de sa, non sèlman edike tèt ou ki se oto-edikasyon m ap pale w, ou dwe tande moun tou ki lan kote ou ta vle rive a, moun ki lan nivo ou ye ou vle rive a. Nou mande w tou pou ou dwe tande yo. Ou dwe tande moun tankou Tony Robbins, Robert Kiyosaki, Jurgen Klopp, Mauricio Benwise, ou dwe tande moun sa yo. Paske nèg sa yo se de maestro yo ye, se de moun ki pote valè a sosyete a. Lè w tande yo, ou menm w ap ka aprann yon bagay de nouvo. Paske sou YouTube tou, ou ka aprann anpil bagay. Gen anpil, anpil maestro sou YouTube. Se sa k fè nou di w konsa, lè w al sou YouTube, make sure ou kapab pran yon bagay diferan. Make sure ke ou pran yon bagay k ap itil ou. E menm jan gen bagay w ale sou YouTube, w al tcheke, li p ap itil ou anyen, se menm jan tou gen ou tcheke kapab itil ou. Se sa k fè nou ankouraje w, nou di w enstwi tèt ou pou nou kapab sove lavi nou. Enstwi tèt ou pou nou kapab sove mond lan. Enstwi tèt ou pou nou kapab sove moun nou renmen. Zanmi nou yo, pou nou kapab sove zanmi nou, pou nou kapab sove fanmi nou. Paske se alèd de edikasyon w ap kapab ede fanmi ou. Se alèd de edikasyon w ap kapab ede zanmi w. Nou di w konsa toujou edike tèt ou. Pa wont, pa wont edike tèt ou. Paske se sa, nou bezwen edikasyon jodi a la. Edikasyon se youn nan gwo bagay, se youn nan bagay k ap mete w sou yon lòt pant, sou yon lòt direksyon. Se alèd de edikasyon w ap kapab fè siksè nan lavi w. E nan videyo sa la tou, mwen gen yon liv avè m la, m ta tou renmen prezante w li, jis pou w ka fè konesans avè l. E liv la, e se La magia de pensar en grande. La magia de pensar en grande. Sa vle di ke liv sa, se youn nan liv ki moutre w kòman ou dwe panse avèk gwo bagay, avèk gwo, gwo tonton bagay, pa panse avèk ti bagay, ou konprann? Lè w se yon jèn, ou dwe vize gwo pwojè, ou dwe gen gwo pwojè, ou dwe gen gwo plan. Se sa k fè liv sa a se youn nan liv ki vrèman enpòtan. M ta renmen nou li l, paske li vrèman bon. Moun ki ekri l la se David G. Schwartz. Se sa k fè m ta renmen nou edike tèt nou. Alèd de liv sa yo, n ap kapab enstwi, n ap kapab aprann yon bagay nouvo. Se sa k fè, mwen menm, mwen ankouraje w aprann. Mwen ankouraje w enstwi tèt ou. Paske se alèd de edikasyon pou nou kapab reyisi nan lavi. E mwen tounen di w ankò zanmi m, e nan lavi sa a, e mwen mande w pou w pa kritike moun, pou w pa viv lavi lòt moun. Paske se alèd de lè w ap kritike moun, li pa bon pou ou. Lè w ap kritike moun, l ap fè enpak sou ou. Se sa k fè nou mande w pou w viv lavi pa w, men pa viv lavi moun. E lan videyo sa a la, nou p ap fè twòp gran reta, e m panse ke se le moman nou pral mete fen a videyo a, zanmi m. E m panse ke lè videyo sa a rive lan men w, kòm mwen te di w li deja, ede nou pataje l, ede nou fè l rive jwenn plis moun. Paske anpil moun bezwen mesaj la. Anpil moun ap tann mesaj la, zanmi m. Se sa k fè, mwen di w konsa, mwen vle w fè siksè. Mwen vle w reyisi lan lavi w. Mwen vle w reyisi lan lavi w, zanmi m. Se alèd de reyisi w reyisi, lè sa a nou pral gen yon lòt mond. Nou pral gen yon lòt, ou pral gen yon lòt fanmi. Ou pral gen yon lòt zanmi. Alèd de siksè w fè, w ap kapab itil moun ou renmen. W ap kapab itil moun ki bò kote w. W ap kapab itil zanmi w. W ap kapab itil fanmi w. Se sa k fè nou di w edike tèt ou. Teknoloji a ap avanse, mwen vle w avanse ansanm avè l osi. Teknoloji ap avanse, mwen vle w avanse osi. Pa rete dèyè, paske si w rete dèyè, li pral mal pou ou. Nou vle w avanse menm jan tout lòt moun yo ap fè l, menm jan m ap kòmanse enstwi, menm jan m vle enstwi, menm jan m vle m ap antrene tèt mwen, mwen vle tou ou menm tou pou w pa rete dèyè. Mwen vle w pran chay la an men, mwen vle w pran lavi w oserye, paske mwen vle w fè siksè. E m ap rete fen a videyo a, nou prale, n ap tounen pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Se te frè ou, zanmi w, Renelly, ki te vin pale avè w. Bòn joune, a la pwochèn e bon wikenn. Tchaw tchaw.